Gen anpil moun ki kòmanse ap kritike jèn k ap viv Sendomeng yo. Nou kòmanse ap pale tenten sou medam yo, li pa bèl ditou, li pa bon. Deja nou konnen deja, Dominiken pa renmen Ayisyen, yo t ap toujou chache yon bagay pou yo fè kominote a leve kont nou. Ok, yo t ap toujou chache yon bagay pou yo fè Dominiken leve kont Ayisyen, yo t ap toujou chache yon manti pou yo bay. Nou menm Ayisyen, lè nou wè bagay sa yo, nou pa sipoze ap poste yo, pale pil tenten sa yo. Hey my love, nou pa sipoze ap aplodi avèk tenten Dominiken ap di an. Lè yo di w konsa tout moun sa yo gen sida, majorite ladan yo se Ayisyen. Mezanmi, depi kilè Ayisyen te renmen al lopital? Depi nou tande yon bagay, nou vin pale, fè yon pakèt tenten, pale tenten sou pwòp Ayisyen parèy nou, n ap pale tenten de yo. Hein? Depi kilè Ayisyen, majorite Ayisyen k al lopital Sendomeng yo, se moun ki ansent yo wi. Se moun k ap fè pitit yo wi. Depi kilè Ayisyen te renmen, Ayisyen an mèt malad la, li pito bwè remèd, li pito bwè te, li pa pral lopital wi. Poukisa yo pa di konsa majorite moun ki gen sida yo se Dominiken, se Dominikèn? E yo konnen se manti y ap fè sou Ayisyen yo. Se yon politik li ye. Y ap fè politik pou lavi chè a, pou Dominiken yo ka pa fè manifestasyon. Se yon politik li ye. Lè nou wè jan de bagay sa yo, nou pa sipoze ap plede pwomote yo, fè tenten, ap pale tenten sou medam Sendomeng yo. Mwen menm, mwen wè Christoo fè yon live, Christoo di majorite tout jèn fi Sendomeng gen sida, m ap di Christoo manti. M ap di Christoo manti. Lè w ap pale, konn sa w ap di. Ya, ou se yon aktris, anpil moun renmen w, men gen de bagay ou pa vin moute sou rezo sosyo pou w ap desann medam yo, pou w ap di bagay sa yo. M pa gen anyen avè w, m respekte w, m apresye w, sa w fè, m renmen yo nan sinema. Gen yon jan lè w ap pale pou pale. Ou pa kab di majorite tout jèn medam Sendomeng yo gen sida, manti. Ok? Manti, sa se manti. E pou di majorite dominikèn yo gen sida nan bouda yo. Ou gen dwa pa pè Ayisyen, ou pè Dominiken yo. Ou ka panse y ap voye w nan peyi w, non cheri. Jan bagay la ye, se pou bay li. Ok. Lè Ayisyen yo malad, yo pa tèlman al lopital, yo pito bwè remèd. Ok, yo pito bwè remèd, yo pa pral lopital. Majorite moun k al lopital isi, se moun ki ansent yo k al lopital. Kote Dominiken t ap jwenn tout Ayisyen sa yo gen sida? Bon, yo gen sida, yo pa ba yo piki pou yo touye yo. Depi kilè Dominiken te renmen Ayisyen konsa? Moun ki pral lopital yo fè anpil pridan, pran prekosyon, pa al lopital, pa al kite yo ba nou piki, pou yo pa ba nou sida, pou yo pa met sida nan san nou. Anvan yon jèn parèt li di majorite tout jèn fi Sendomeng gen sida, pa bliye chak aktris k ap viv Sendomeng gon dyaspora nan bouda yo. Chak aktris k ap viv Sendomeng, chak aktris ki fè feyton k ap viv Sendomeng gon dyaspora. Gon dyaspora k ap bakòp yo. E chak dyaspora sa yo, yo pa gen yon sèl fanm, yo pa gen ni 2 ni 3 fanm, yo gen 4, 5, 6, 7. Ou gen dwa gen chans, ou se yon aktris, lè w ap fè sèks avèk yon nèg, ou pran prekosyon, ou pa fè bagay san kapòt, men limena sa yo, dyaspora sa gen dèyè yo a, èske poze tèt ou kesyon, lè nèg ou an pral fè bagay ansanm avè yo, èske l met kapòt? Lè n ap pale, konn sa n ap di. Nou menm ankò k ap desann tèt nou, k ap desann valè nou, epitou n ap di, y ap denigre jèn fi Sendomeng. Non, nou menm ankò ki vin sou entènèt la, n ap blaze tèt nou ankò. Ok? Bagay sida y ap pale a la, se pou yo ka fè Dominiken yo bliye avèk lavi chè ki gen Sendomeng nan. Yes, m konnen gen sida. M konnen nou sipoze pran prekosyon. Yes, nou sipoze pran prekosyon. Nou sipoze met kapòt. Sa yo enpòtan. Men pa fè manti. Se pou yo gen kran pou yo di majorite moun Sendomeng ki gen sida se Dominikèn yo, paske yo menm k ap konyen tout lasent jounen. M ap redi sa m sot di ankò. Dèyè chak grenn aktris k ap viv Sendomeng gon dyaspora, gon poto mitan. Gon dyaspora nan dèyè yo, chak grenn aktris, chak jèn fi w wè k ap fè yon biznis isi, gon dyaspora k ap push li. Gon dyaspora k ap ede li. E dyaspora sa a, li pa gon sèl fi. Dyaspora yo renmen trip, yo renmen ti anbyans yo, yo renmen ti krèy yo, Dyaspora sa w genyen an. Ou gen dwa pa ba l ti krèy la, l al chache l yon lòt kote, epi tou l vin jwenn ou. Ok? Si Bondye ba w chans ou, ou pa gen maladi, pa desann valè yon lòt, pa pale mal de lòt yo. Paske chak moun gen chwa pa yo. Chak jenn fi k ap viv nan Sendomeng gen chwa pa yo. Yo ka fè sa yo vle ansanm avèk vi yo, yo ka chwazi fè bouzen, yo ka chwazi fè sa yo vle paske vi yo se pou yo lè yo viv li jan yo kapab. Si se bouzen an k ka ba yo kòb, m pa gen pwoblèm avè l. Si se krèy lan k ka ba yo kòb, m pa gen pwoblèm ansanm avèk yo. Paske fò dyaspora yo viv, fò bouzen yo viv tou. Ok. Afè aktris ap pran pòz zuzu yo, yo pa bouzen, yo pa sesi, m pa di nou bouzen, men nou chak gon dyaspora dèyè nou. Nou chak gon nèg ka, nou chak gon nèg k ap ba nou lajan. Nou chak gon nèg k ap spend nou, k ap ede nou. Chak grenn aktris. Paske majorite gason ayisyen kounye a, depi moun nan popilè, yo renmen kanpe a moun nan, yo renmen poste a moun nan, pou yo ka di mennaj yo popilè, pou yo ka di mennaj yo atis. Nou renmen dèyè, nou renmen aktris yo, n ap ba yo love la, n ap ba yo lajan. Chak grenn atis, chak grenn aktris, nou gen dyaspora nan bouda nou k ap ba nou kòb. Dyaspora sa yo pa fidèl, yo pa sensè. Yo plen limena dèyè yo, yo plen fanm resan dèyè yo nan Sendomeng, men gwòsè bouda medam yo, yo toujou ap fè krèy. Ok. Afè yon aktris ap vin pran pòz li sou entènèt la la. Oh mwen menm, se atis, se aktris lan ki banm lajan, YouTube bay kòb ankò? Ki kòb YouTube bay? Pa vin banm foulay sa, se YouTube k ap bay lajan. YouTube bay lajan sèt. Men dyaspora yo k ap peye bil yo, dyaspora yo k ap peye kay, dyaspora k ap peye tout bagay. Pa vin pran m pou anana pou Sizàn, pran m pou pòz bon timoun nou la. Chak grenn aktris yo gen yon dyaspora nan bouda yo. Se mwen Djoulie k di sa. Chak grenn aktris yo gen yon dyaspora k ap spend yo. Yo gen dwa p ap poste foto mawozo a. Yo gen dwa p ap poste foto gwo po a. Paske si nèg lan pa t mawozo, ou ta sipoze fè limenna yo poste w. Ou pa ka ap manje kòb dyaspora, dyaspora. Si w pa t gwo po, fè limenna yo poste w. N ap spend nan bouda limena yo, epi limena yo pa vle poste nou. Fè limena yo poste nou. Ok, pou ki rezon? Menm yon jou limena a pa ka poste w, w ap okipe limena w ap peye bil li tout lasent jounen, se grèf, tout lasent jounen, se perik, tout lasent jounen, se lajan. Fè limena a poste w. Nan menm bagay, aktris yo gen dwa fè pa yo a pwofesyonèl. Yo p ap afiche tèt yo. Men, menm pa wè poukisa n ap blaze lòt medam yo, epi nou menm n ap mete tèt nou anlè. Tout moun k ap viv Sendomeng, tout medam yo k ap fè efò ansanm avèk tèt yo a, se menm nou menm nan, se menm vibe lan. Yo gen dwa fè pa yo a sou je tout moun wè, men se menm vibe la. Pa vin retire tèt nou, pran pòz bon timoun yo vin fè manti, apre lanmwe, oh mezanmi, pifò medam Sendomeng gen sida. Ki bòy? Mwen m pap joure kenn moun, mwen m ap bay verite. M pap joure kenn moun, m pap antre nan vi prive kenn moun, men kot verite a ye a m ap bay li. Mete kran nou deyò, bay verite pou nou di, ok, m se yon jèn aktris, m ap viv Sendomeng, m nan sinema, e konsèy mwen m ap bay medam yo, mesye yo, pran prekosyon, pa al lopital pou nou pa kite yo ba nou piki, Paske kote dominiken gentan leve kont nou la, dominiken leve kont nou, y ap fè manti la, jan yo ye la, se tankou yo pa vle dominiken, y ap fè yon jan pou menm dominiken yo lè yo wè nou nan lari pou yo pa salye nou, pou yo pa kole ansanm avèk nou. An nou mete tèt nou ansanm, pran prekosyon, ok, pa al lopital, pa al pran piki, fè pridan avèk dominiken yo, ok, pwoteje tèt nou, met kapòt. Paske moun ki renmen fè bagay san kapòt, dominiken renmen fè bagay san kapòt anpil. Mwen menm mwen leve isi, mwen leve isi, chak fwa yo pa plede ansent, se paske depi yo fin fè sèks, yo ba w ti konprime. Yo ba w ti konprime, m bliye kijan non konprime sa a rele, yo bwè ti konprime a. Dominikèn yo, yo pa renmen met kapòt. Ok? Poukisa nou pa di konsa? Kiyès ki fè plis bouzen isi? Kiyès ki plis bouzen? Pa dominikèn? Whatever dominikèn la, li mèt gen mari l la, l ap kite mari l la, l al konyen pou l fè kòb pou l okipe pitit li. Kiyès ki pi bouzen isi? E pa dominikèn? E pa dominikèn depi w annik fè pri ansanm avè l, depi w annik fè pri ansanm avè l, l annik ale l ouvè bòbòt li? Fanm ayisyèn nan menm ap fè yon ti rezistans. L ap di, non, m pa vle moun konnen, se nesesite k fè m fè l, se pwoblèm peyi m ki fè m fè l, se pou m peye bil mwen. Dominikèn nan depi l leve l tou leve l avè l nan san l. Dominikèn nan depi l leve l tou konnen se bòbòt li k tout byen l, se bòbòt li k ap ba l tout sa l bezwen. Dominikèn nan tou leve avè l nan san l. E lè n ap pale, konn sa n ap di. Konn sa n ap di. Paske nòmalman dominiken pa vle wè nou, yo t ap toujou fè yon manti pou yo di. E dat y ap di Ayisyen plen sida, se dat y ap fè manti. Kounya la, pou yon peyi gen plis dominikèn, plis dominiken ki Ayisyen, pou nou vin avèk yon bagay, o majorite moun ki gen sida se Ayisyen. Kote nou konnen yo gen sida, èske y al lopital? Poukisa nou renmen kwè nan manti konsa, nou renmen pataje sa k pa bon sou pwòp nasyon parèy nou, nou renmen pataje, yannik pale de tenten an, nou ret la n ap pataje l, n ap di yo genyen l vre. Manti, se yon politik bagay la ye. Majorite Ayisyen k al lopital yo, se moun k al fè pitit. Se Ayisyen k al fè pitit k al lopital. Ayisyen an mèt gen yon fyèv la, l ap kouche lakay li, l ap bwè te. Pou jiskan l geri, li pral achte konprime pou l bwè. Li pa pral lopital. Depi kilè Ayisyen te renmen al lopital konsa pou nou te konnen tout Ayisyen sa yo te gen sida? Ap vin bay moun manti la, nou menm nou ret la n ap pataje tenten. O majorite jenn fanm Sendomeng gen sida. E derespektan nou pa respekte moun yo. Moun yo pran prekosyon avèk vi yo. Y ap kouri pou pwoblèm ann Ayiti. Y ap kouri pou katouch ann Ayiti. Y ap kouri pou lamizè. Yo vin mete tèt yo ansanm pou nou sòti, pou n ap desann yo nan yon nivo, pou n ap desann medam yo, pou nou fè medam yo pa ka viv. Kounya nan n ap fè sa, nan kisa n ap lage medam yo kounya? Nou pral lage yo pou y al retounen Ayiti, pou y al nan madan bandi, pou y al fè tout sa k pa bon, pou y al nan renmen avèk vòlè, pou y al fè sa k pa bon. Hein? Mezanmi. Mezanmi. Nou di nou se atis, nou se, anpil moun konnen nou, e gen yon jan lè n ap bay mesaj lan, bay li byen. Pa annik parèt nan annik tande yon bagay, annik pibliye yon bagay nan nouvèl.